Alò, madam Madeleine, ki kot nan seksyon sa, kòman? E moun, mesye ki gen pwoblèm mantal yo, Sen Jozèf. Sen Jozèf, e mesye sa yo. Bonjou, bonjou. Kòman nou ye? Nou anfòm? Ok, mwen vin wè nou wi. Mwen vin wè nou. Kòman nou ye? Nou byen? M vin wè nou. Ok, alò moun k ap gade videyo a se moun sa yo se moun ki gen pwoblèm mantal. Alò e lanmen y ap ban m la. Moun y ap ban m lanmen. Alò e ou menm k ap gade videyo a, ebyen gen nesesite pou ba nou bakòp, pou ba nou sipò, pou nou ede moun sa yo. E moun sa yo ki gen pwoblèm mantal. Ebyen e jodi a nou vin wè yo, konprann, nou nan seksyon Sen Jozèf kote e moun sa yo, yo la. E mezanmi, si nou menm k ap gade videyo a, Bondye fè nou gras, nou menm nou gen sante, nou pa gen pwoblèm mantal pou sa k ap pase nan lari a, nou pa gen pwoblèm mantal menm jan avè yo, se pou nou di Bondye mèsi. Alò, e nou pa vin la pou n vin fè kòb sou tèt yo, men nou vini pou nou mande zanmi mwen yo ki renmen pastè Izarak yo sou YouTube, sou Facebook yo. M bezwen mwayen nan mwa me a, si Dye ve, pou m vin ba yo manje, pou m vin ba yo lajan, pou m vin ba yo rad, pou nou pase. Si Bondye fè mwen menm mwen pa fou, se yon gras. Pase ou menm ki aletranje k ap gade sa, si ou menm ou pa fòl tou, se pou di Bondye mèsi. Paske moun sa w ap gade a, enben se moun, enben yo te ka nan lari a tou, nan briganday k ap pase la yo, yo te ka mouri. Ou konprann? Yo te ka viktim. Men si yo jwenn yon kote, pa mwayen pè Jid, madam Madeleine, enben yo pran yo. Sè Madyas, pran moun sa yo pou pèmèt yo chita, yo p ap tande petèt yon seri de bagay nan tèt yo. Enben, se vre yo gen pwoblèm mantal, sèt, men avèk gras a Pè Jid, Sè Matyas epi Madam Madeleine, enben, yo jwenn fason y ap viv. E tout lòt zanmi k ap travay nan lakou a, k ap ede yo, zanmi nou sa k ap sipòte yo, k ap ba yo ankourajman, se pou nou menm ki aletranje, Bondye fè gras. Se pou nou ede yo, sipòte yo. Nou menm nou pa vin la pou nou vin fè cho, nou vin fè kòb sou do moun. Men nou vini pou n moutre w menm ki aletranje, ou te ka fou menm jan avè yo. Ou menm ki Ayiti tou ki pral gade nou, men ou te ka nan eta yo. Men si Bondye fè nou menm nou pa nan menm sans avè yo, se pou nou bay sipò nou pou yo kapab, pou nou kapab vini an èd avèk moun sa yo. Alò, pa gen nan nou t ka pale la, mesye? Hein? Kiyès ki ka pale avè m la? Hein? Vin pale avè m non. Vin pale avè m, monchè. Vini, monchè. Kòman w ye? Ou anfòm? Kòman w rele? Jevenson. Jevenson. E, ki kote w sòti? Senmak. Senmak. Sa vle di se Senmak ou sòti, Bondye fè w rejwenn fondasyon an. Wi. Èske ou pa gen fanmi? Ou gen fanmi? Wi. E vre? Si yo parèt devan w, w ap sonje yo? Wi. Hein? Èske manman w la? Manman m la. Manman w la? Kòman manman w rele? Felia. Felia? E papa w? Asrel. Hein? Anel Asrel. Ok. Sa vle di si moun sa yo ta parèt yon jou la yo vin wè w, w ap sonje yo? Wi. Hein? Alò pandan videyo a pral pase sou rezo sosyo yo, èske ou ka salye manman w a papa w? Si yo pral gade w wi. Yo pral di, wo, men pitit mwen an. Hein? Apre sa, èske w santi w byen? Ou dòmi byen? Ok. Alò, èske ou lekòl pandan w anndan la? Ou aprann? Hein? Ou aprann? Nan ki klas ou ye? A tèlman frèt lekòl. Lekòl la bay. Ok. Alò, nou kontan, nou kontan avèk Stevenson ki t ap, k ap pale avè nou. Alò, ki laj ou? 14. 14 an? Si m ap vin la, lè m ap vini la, sa pou m pot pou ou? Hein, ou pa konnen? Sa m vle pot pou ou. Ok, mezanmi nou tande. Sa vle di misye se yon nèg apa, espesyal ou ye. Ou menm, kò, sa vle di ou se yon ka espesyal. Lè m ap vini, m ap sanble ou menm se apa m ap pot sa m ap pot pou ou a. Tande? Ou konprann? M ap pot bagay bon e rad pou ou. Ou konprann? Epi n ap. Se vre l ka toujou patisipe nan tout sa moun ap patisipe. Wi, men. Men w ap gen yon ti bagay espesyal kanmenm. Mesye se yon ka espesyal, wi. Anben oke. E nou gen lòt moun ankò ki ka pale avè nou? Ba nou non, ba nou yon lòt non. Vin non zanmi pa m. Ah, misye yon jèn jan monchè. Kòman w ye? Kòman w rele? Sovè. Kote w te, kote w te abite avan w te bò isi a? Site Solèy. Ok. Ou konn, ou te konn al Laplèn? Laplèn? Menm tout ti bagay vil wi. E vre? Ou te konn al manje mango Laplèn? Ok. Men e kiyès ki fanmi w nan Site Solèy? Cheri Cherilia? Ok. Men èske yo konnen w la? Ah, men m gon nèg, m gon nèg la k ap chante pou nou wi. Non talè, talè w a chante. Ey! Talè m ap fè w chante. E kounya si eske si yon fanmi w ta di w l ap vin chache w ou prale? Hein? Eske si yon fanmi w ta di w pandan l wè videyo a epi l ta di l ap vin chache w pou w retounen lakay ou èske w prale? Hum? E vre? Èske w santi w alèz? Èske pandan w bò isi a ou santi w alèz? Èske w santi w alèz? Alò, e trè byento n ap vin pote bagay pou nou. Konprann? Alò m kontan wi, m kontan e ou te fè ti pale avè nou. E m panse videyo a pral pase sou Facebook, YouTube epi TikTok. Si gen yon fanmi w ki ta vle vin wè ou, E sa pap bay pwoblèm? Sa pap bay pwoblèm. Ok. Nou pa konn si gon lòt moun ki ta vle fè yon ti pale. M wè m gon atis la k ap chante. Misye ap pale? Ok. Bonjou. Kòman w ye? Ou anfòm? Kòman w rele? Moris? Poris. Poris, mwen wè pye w bande. Sa k pase? Ki pwoblèm ou gen la? Waw, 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 waw. Men, e, pandan w ap dòmi, men ki moun ki te met dife sou ou a? O, nan lari a w te ye. Ok, men nan ki zòn ou te ye? Mezanmi gade byen. Dèlma 19. Men w pa vin la twò lontan? 1 an. Men kounye a, e moun ki fè sa, se timoun kanmarad lari parèy ou ki fè w sa? Mezanmi gade byen wi. Moun k ap gade videyo a, gade. Hum, si ou menm ou gen 2 pye w ap mache, se di Bondye mèsi. Alò kounye a, e kòman w santi ou malgre mwen wè ou an defòmasyon fizikman, men kòman w santi w malgre e kò a pa bon, kòman w santi w, moral la kòman l ye? Ou manje? Ok. Ok. Men èske e paran w konnen w la, non? Men pandan w travèse la, yo pa konnen. Men èske pandan videyo sa a pral pase sou rezo a, si ta gen yon fanmi w ki ta vle vin wè w, kisa w ap di yo? Yo ka vini. Kòman manman w rele? Manman w mouri. E papa w? Papa w rete Site Solèy? Kòman l rele? Yon bòs mason. Ti Lendi, men pitit ou. Sou ki zòn se sou la? Nan 14. Ti Lendi, men pitit ou. Paske anpil fwa, nou fè timoun yo, nou lage yo. Nou pa konnen. Mwen menm gon seri de moun, alò, moun k ap ki pral gade videyo a tande vwa m. Gon seri de nèg ki kontan pran fanm, fè pitit, epi anyen ankò. Lè w pran yon timoun konsa, si l te gen yon paran ki te pran responsablite l, li pa t ap ka nan dòmi nan lari pou yon lòt kamarad li ta met dife sou li. Ti Lendi bòs mason w ye. Ok? Men m anndan la, m nan e fondasyon e kotonye. E kote pè Jid, madam Masia epi madam Madeleine yo ap dirije. Se pou bòs Ti Lendi nan Site Solèy e pa lwen w ye nan Site Solèy men pitit ou ki andomaje e ou gen dwa wè misye andomaje menm papa a pa konnen. Li gen dwa pa konnen. Antouka, antouka e jodi a m kwè w ap wè pitit gason w. Wa chache e m panse lè nap fin videyo a nap bay nimewo isi a moun moun ki gen moun yo la pou antre an kontak avèk responsab bò isi yo paske e travay pè Jid ap fè la se yon gwo travay en se yon gwo travay li ye konprann ranmase de moun ou pa konnen. Nan lari, ou pa konn fanmi, ou pa konn pèsòn yo pou ap ba yo manje 3 fwa pa jou, e pa yon ti travay piti. E travay m ap fè a la tou m mande 2 pastè parèy mwen tou. Ban nou seri de vòlò a bib. Ou konprann, fò nou pa chita ap goumen sou chè pou ladim, pou vòlè nan ofrann. Se pou nou, e pou nou mèyè lajan tou, lajan tou n ap ranmase yo, se pou nou panse avèk moun sa yo tou. Paske e pa sèlman, gon seri de nèg aletranje, yo chita voye toya sou lòt, voye pwen, men yo pa janm konnen peyi a gen de moun ki abandone, gen de moun e yo rejte nan sosyete a, anben pou nou kapab ede yo. Konprann? Alò nou, nou rive nan moman la, mesye yo pral manje la, m wè gen nèg ki gentan ap gade, gade la. Konprann? Antouka, e mwen menm, mwen gentan remèsye e Pè Jid, mwen remèsye e Madam Madeleine, mwen remèsye e Venel tou ki pèmèt mwen la. Nou pa konnen, pandan mesye yo pral rive nan moman pou y al manje, èske pa gen yon lòt moun ki vle fè yon ti pale avè m? Hein? Nan mesye yo. W ap pale? Kòman w ye? Ou anfòm? Ou pa pli mal? Sa t pase? Kote w sòti? Moun ki bò? Jeremi? Ki kote zòn sa? W ap k anjolive tèks la, li ki prezidan, men pa pran tan pou w ap gade nenpòt bagay ka fèt. Men ki Fikse, ou mèt fikse kamera, fikse kamera pou w ka pale. Mwen konsolide nan menm sitiyasyon an ja ONU prèske pa fini. Men èske w gen manman? Ou pa gen papa? Men ki kote yo te jwenn ou pou yo te mennen w la? Ah Benèt sosyal. Ok. Men ki ki maladi ou te soufri nan moman ou te byenèt sosyal? Oh, pwoblèm sèvo. Men pou le moman kòman ou santi e sèvo a? Tèt la an jan, ok. Men èske ou kontan dèske ou la a? Ou kontan. Men si e pat la ou te ye, èske ou panse ou tap la, ou tap viv? Non, nou kwè nou viv. E silvouplè konsidere dosye mwen pou fè pase pou mwen pouvwa. Ok. Alò, e si ou ta gen yon mo ou ta bezwen voye bay Leta ki e pou nou menm ki abandone yo, ki sa l t ap ye? Fò kenbe dosye si nou vle nou fò pa kite moun yo rete nenpòt jan yo ka fè sou dosye. Paske dosye an li toujou gran lè m rive prezidan Dayiti. An, ou ta renmen prezidan Dayiti? Wi. E vre? Wi. Sa w di m la a? Men kiyès ki pral vote w? Pèp la. Pèp la? Wi. Sa yon moun tèt sa. Bon, misye, bon, misye, bon. Non. Bon, si w wè misye ka la, li reve pou l prezidan. Non, li ka prezidan. Paske gen de vwayou ki la. Si w wè gen nèg la, m p ap site non yo, ka prezidan, misye ka prezidan tou monchè. Ok, nou pa konnen si gen yon lòt moun nan mesye yo k ka. Blan vin banm. Blan vin fon ti pale monchè. Blan kòman w ye? Ou anfòm? Jan patnè a di w li pral prezidan, ou anvi prezidan tou blan? Ou gentan prezidan tèt ou deja? Sak pase? Ok. Alò avan w te rive la, kote w te, ki kote w te abite? Dèlma 2. Dèlma 2, ok. Men kisa t koz ou la? Bon, se kote mwen te ye an. Bon, ke m t ap pran dè soupson kòman jan bagay yo te ap evolye. Ok. E deja trè m konn tande yo tou. M te konn tande Lamann di maten. Ok. Bon, m te di Bondye fè m pase nan yon direksyon konsa pou m kapab. Men èske ou gen fanmi ki konnen w la? Wi, fanmi m gen la. Ou te gen madanm blan? Èske ou te gen madanm, pitit e tou sa? Wi. Ok, yo la? Yo la. Yo konnen w isi a? Yo konnen m isi. Yo konn vin wè w? Wi. Ok. Enben, èske ou ta, èske yon jou ou ta renmen, ou ta renmen e, èske ou santi mantal la ok si fanmi w ta vle e vin chache w? Bon wi, m santi paske e gen yon bagay ki di konsa e pito ou. Ou lèd ou la oubyen? Bon yo di l konsa, pito ou lèd ou la. Pito ou lèd ou la, yo di gon yo di avan ke dòmi nan je w ou prepare kabann. Ah wi wi avan dòmi pran w al fè w al ranje kabann ou. Sa vle di ke. Men antouka blan e mwen kontan wi. Mwen kontan e pale avè w. M panse nan mwa k ap vini yo e n ap gen posibilite pou nou rejwenn ou. Epi sa Bondye ba nou, n ap pote pou nou. Konprann? E èske ou renmen wè madam Madlèn? Wi. E vre? Li li trete nou byen? Ok, ok, ok. Men blan, jan m wè w jòn la, men nou kò, si yo ta vin chache w, w ap vle ale? Si yo ta vin chache m, si m ap vle ale, bon, m prèske, m ta di m pa t ap anvi ale. Ou pa prale? Ou santi w alèz la? M resi jwenn yon moun. Aplodi, aplodi, aplodi. Aplodi. Ah, nèg yo mesye anba yo aplodi. Byen. Yes. Paske sa moutre gen moun ki rekonesan. Ou konprann? Sa vle di gen tankou gen nèg ki di si yo vin chache yo, yo prale. Alò sa ka rive se pa nan bon sans yo di sa. Ou konprann? Men blan moutre l aklè li menm, blan di w li santi l alèz. E blan m pap ba w manti, mwen menm ki soti anba, jis anba laplèn, m vin la. E e paske nou gen Bondye epi nou, bon, nou mete nou kòm brav, nèg ki brav. Men e si gen nèg la m wè t vle al lakay li, lòt bon nèg ki ret Dèlma 2 l di l ale. Pito nou rete la tande. Konprann? Priye Bondye pou nou rete la. Konprann? Sa Bondye vle, sa Bondye vle e pou nou an. Ban m di nou, menm lè nou te gen pwoblèm mantal, depi Bondye vle geri nou kote nou ye a, l ap geri nou. Nou pa bezwen antre nan yon gwo tonton legliz, tabènak, sesi sela. Enben, si w wè w ka la toujou, malgre mantal la pa apwen, men di, ou mèt di Bondye mèsi. Paske gen moun ki nan lari a la ki mouri, ki menm jan avè nou. Men nou menm nou yon kote la, nou anpè. Konprann? Lè n ap priye, priye pou Pè Jid. Priye pou responsab yo. Pou Bondye ka fè lè yo frape pòt yon òganizasyon, pou yo reponn yo. Tande? Pou yo ka jwenn manje. Pou yo ba nou. M ap redi sa ankò avèk lòt pastè k ap tande e videyo a k pral gade l. Mesye, gen travay pou nou fè. Pastè nan Kwadèboukè, nan Laplenn, eksetera. Pastè ki aletranje yo tou ki pral gad videyo a tou, mesye sispann nan goumen sou entènèt, chache ede moun sa yo. Tande, sa se yon konsèy, se pa yon lòd. Ok, mèsi blan. Mèsi pastè. Madam Madam Madeleine, èske nou gen lòt kote ankò? Non? Non, nou pa gen lòt kote. Bon, alò nou ka di pou moman sa nou, Blan w ap di yon bagay Blanco? Blan, w ap ban m yon ti pawòl? Mwen menm? Wi, ok. Se responsab ou ye monchè. Vini, vini Blan, vini Blan. Alò nou gen Blan nou salye ou. Mwen di w bonswa. Alò non nou se pastè Isaac Poinville e k ap pastore legliz de Dye Filadèlfi nan Mèje wout 9 Laplèn. Ebyen, jodi a li fè nou devwa pou nou te la, pou nou te kapab vizite e moun ki gen pwoblèm mantal yo, moun ki malad yo. Paske ki sa Jezi Kris di nan Matye chapitre 25? Li di, li te malad nou pa t al wè l. Li te grangou nou pa t ba l manje. Li te toutouni nou pa t ba l rad. Men nou menm nan tèt nou ki sa nou di? Jezi pa t la pou nou te al wè l. Men chak fwa nou vin wè moun sa yo k abandone, fanmi yo pa konn si yo egziste, se Jezi nou vin wè. Ou konprann? Se nan optik sa nou vini, non sèlman pou nou wè moun yo epi pou nou kapab fè lòt moun Bondye ba yo chans yo pa fou yo, pye yo pa koupe yo, pou yo ka gade ou menm ki pral pale avè m, tout lòt moun yo sot gad la, yo menm pou yo lonje men pou nou kapab ede yo. Alò, etan responsab, se ou menm ki responsab mesye yo? Wi, se mwen menm ki responsab yo, benyen yo, benyen yo, cheve yo, koupe zong yo. Ok. Wa bay non w? Non m se Mackenson Chéry. Ok. Ki fè zong yo, lave rad pou y al legliz. Ok. Men Mackenson, sa pa janm rive yon jou ou dekouraje? Non, m pa dekouraje paske m te ka gen yon fanmi ki nan plas la, m te ka nan plas la, m te ka gen pitit mwen tou. Trè byen, trè byen, trè byen. Men, m ap poze yon kesyon, alò ki p ap twoublan oubyen annwiyan non. Èske pami mesye sa yo, ou èske gen pami yo ou ta twouve mistikman ki gen pwoblèm? Lè m di mistikman, ou konprann sa m vle di. Pa egzanp, youn ladan yo petèt malfektè, frape, konprann? Èske nan ou menm, nan dyalòg ou, nan sans ou wè yo, èske ou pa janm fè ti analiz pa w e pou w ta wè gen ladan yo se pa se pa pwoblèm lavi a k fè yo. Wi, wi, m konprann. Ou konprann sa m di w la? M konprann. Ok. Paske gen plizyè nan ki pa renmen papa w bagay men se pa yon fetich ki konn. Trè byen. Ok. Men kisa lè konsa kisa w fè pou w kapab ede yo nan sans sa? Bon, lè konsa. Ou priye avè yo? Yo konn al nan chaplè, yo konn fè chaplè pou yo chak mèkredi. Ok, ok. M ede yo ale pou m ede yo konbat, tankou gen konn di m konsa yo konn wè kouwòn sou tèt yo, m di non yo pa fi yo pa ka gen kouwòn, ke kouwòn nan plonje nan fon labou m fè yon Se sa. Anben, mesye Mackenson, se te yon plezi mwen te genyen w ansanm avèk mwen nan nan ti de mo sa yo. Alò gen chans pou pou m pase l, non sèlman m ap pase l sou radyo, Wi FM 87.9, epi m pral pibliye li pou de moun kapab gade l, paske nou gen pou n retounen la dezyèm semèn mwad me. Nou te ka tounen pi nan mwa avril la wi, men lè m gade jan bagay yo ye pou n ka jwenn plis posiblite pou nou kapab reponn avèk nesesite moun nou wè yo, e nou oblije ap mete l pou dezyèm, lè m di dezyèm semèn mwad me, nou poko bay dat la. M gen pou m pale a Pè Jid pou nou kapab bay dat la. Men nou, si e pa t twòp pwoblèm bagay, nou te ka menm mete l pou fèt demen, men m p ap kite l pou tout dat sa. E pou nou gentan retounen bò isi. Enben, misye Mackenson, se te yon plezi. Enben, kisa menm ou ta vle voye bay responsab Leta yo? Bon, m ta vle di responsab yo konsa pou yo mete men nan pat la paske nou nan yon moman difikilte kounye a nou pa ka fè anyen ankò, nou ap sòti nou tou pè pè pran lari paske afè pwoblèm ensekirite a pou yo ta fè yon chanjman pou yo te ka di yon mo pou nou paske nou fin Ayiti fin peri. Anben, pa gen pwoblèm mesye Mackenson. Madam Madeleine m pa konnen si w gen yon dènyè mo w ap di pou nou konkli repòtaj la Kisa l t ap ye, Madanm Madeleine? Bon, dènye mo a se mèsi avèk pastè Isaac Prinvil. Prinvil ki te vin fè gran travay sa, paske li aksepte pou l vini kote ki danjere an vrèman vre, paske fòk ou aprann, si w nan wotè, fòk ou aprann desann kote ki pi ba yo, pou w kapab jwenn ou, pou w kapab rejwenn ou. Nou di w yon gran mèsi paske w te aksepte vin fè travay sa, n ap tann ou tou. E m kwè n ap nou tout, ni pastè, pa gen katolik, pa gen pwotestan. Non, pa gen bagay konsa. Nou tout se yon sèl Bondye n ap priye, n ap mete men ansanm pou travay la e avanse. E paske sa Jezi Kris te di a, li pa t di l pou pwotestan sèlman, li te di l pou tout moun. Li di, m te malad, èske w t al wè m? M te toutouni, èske w te ban m rad? Li di l pou tout moun k ap viv sou tè a. Ou konprann? Sa vle di, kèlkeswa nivo ou ye a, klas ou te apateni an, depi se moun ki gen bezwen, ki nesesite w ede, se Bondye menm ou ede. Anben, Madanm Madeleine, se te yon plezi pou nou. Mèsi.